Ok, bonjou, bonswa a tout oditè, oditris mwen yo k ap koute track 519 lakay. Ok, m ap di nou yon gran mèsi, e nou abòne a chanèl la, m ap di nou yon gran mèsi. Epi toujou kontinye envite fanmi nou, envite zanmi sou chanèl la. M panse l ap enpòtan pou mwen e n ap ede m tou nan tout sikonstans. Ok, frè m, sè m yo, m ap di nou mèsi. Kòm nou kontinye pataje, nou kontinye ede m, m ap di nou mèsi. A kouraj nou, a fòs nou, e a atansyon nou, e a pataje nou pataje l a zanmi nou, nou fè zanmi nou abòne, m panse m ap di nou yon gran mèsi, yon gran mèsi. E m ap felisite nou tou, e a chak fwa nou fè sa pou mwen, ok. M ap di nou mèsi e m poko fin di nou mèsi. Ok! E gen bon news, gen bon enfòmasyon. E nou kiyès moun ki Ti Lapli a, nou konn Ti Lapli trè byen, se pa mwen k pou di nou Ti Lapli, men nou anpil Ayisyen, Ayisyèn nou konn sa Ti Lapli a. Paske Ti Lapli ap bay de seri deklarasyon la ki vrèman enpòtan, e deklarasyon an tou, deklarasyon yo an favè de pèp la tou, ok. So, n ap eseye tande Ti Lapli, n ap eseye tande e deklarasyon Ti Lapli ap bay yo k ap vrèman enpòtan, ok, pou nou ka konprann, pou nou ka tande, paske Ti Lapli fè pati de G9 an fanmi, paske li di ke G9 an fanmi se yon bon pozisyon e li pran, e yon bon pozisyon pou tout nèg baz yo pran pou Ayiti ka pran souf, e pou moun ki gen 50 an, 60 an nan peyi etranje pou yo ka desann an Ayiti, pou yo ka desann an Ayiti vin fè kèlke bagay pou peyi a. Paske li di li menm li t ap goumen, li t ap goumen pou li te ka rezoud yon pwoblèm, li t ap goumen pou yon pwoblèm, men li wè ke G9 an fanmi li ka benefisye kèlke bagay, zòn li an ka benefisye kèlke bagay nan G9 an fanmi, li oblije antre nan G9 an fanmi, ok. Men Ti Lapli. Mezanmi, sa se kaporal Lapli. Sa se kaporal Lapli. Bon. Tout moun nan peyi sa, m wè tout moun gen opozisyon yo. Tout moun ap voye moute nan fason pa yo. Tout moun ap di tout pawòl pa yo. Fòk m fè konnen gen anpil moun k ap pale, moun pa viv pou moun. Moun viv pou tèt ou, se vre. Men gen nan sitiyasyon ou wè peyi w ye, e tou nòmal, si w wè yon bagay k ap bon pou peyi w, ou sipoze fè l. Mwen jounen jodi a, lè m ap tande yon ta de moun k ap pale, mwen li vrèman fè m mal, e gen anpil moun ki pa konprann reyalite. Mwen menm jounen jodi a, m gon grenn bagay m ka di mwen menm kòm kaporal Lapli. Lè m ap gade, lè m voye je m mwen wè G9, konprann, G9 e alye an fanmi. Mwen wè, konprann, pozisyon ti mesye yo pran, se sèl pozisyon nou ka ini nou pou peyi a jwenn yon chans. Se sèl pozisyon nou ka ini nou pou bay dyaspora yo yon chans. Se sèl fason tou nou ka ini nou pou nou fè tout moun viv alèz. Men si nèg yo ap fè yon bagay ki bon konsa, m wè l bon, m wè l gen plas li, m wè ide yo pran y ap mache a, li bon, se tou nòmal tou pou m fè pati, ou konprann, pou m fè pati a, pou m fè pati a tou. Paske, ou konprann, mwen se youn nan viktim. Fò m fè Movens konnen, tout nèg sa yo ap trete de gang lan tou. Tout viktim, tout viktim de sistèm nan men. Tout viktim men. Nou tout se yon viktim. Fò w konprann sa tou. Ke m t ap fè afè pa m, ke Christa t ap fè afè pa l, ke Babekyou t ap fè afè pa l, ke Iska t ap fè afè pa l, ke Mikano t ap fè afè pa l, ke Izo t ap fè afè pa l, ke Ogma t ap fè afè pa l, ke Ti Mebri t ap fè afè pa l, ke Sonsonn t ap fè afè pa l, ke Ti Jinyò t ap fè afè pa l. Jounen jodi a, n ap fè yon sèl bagay ansanm. Tande Morvens, n ap fè yon sèl bagay ansanm. Sa w ap di a la, Morvens, ou ka vin wont avè ta sa w ap di yo. Jous, lè w pale avè m Morvens, mwen di w wi m ta renmen, konprann, ou di m w ap fè m pale a Babekyou, m di w wi m ta renmen pale a Babekyou. Ou mande m poukisa m ta renmen antre lan G9. M di w men poukisa m ta renmen antre lan G9? Paske sa nèg yo ap fè a, se sèl li menm mwen wè k ka bon pou Ayiti. Mwen renmen l, ou di poukisa m renmen l? Kò w konprann, ou di, ou konprann G9 la se yon gwoup prezidan l ye. M di ke l te prezidan, mwen ladan l. Ke l pa t pou prezidan, mwen ladan l. Tou senpleman, m wè mouvman an ka bay Ayiti yon chans, mwen ladan l. Men jounen jodi a, lè w ap voye moute konsa, Ou konprann, pou demoutre, ou konprann, w ap di, ou konprann, mwen di m te gen estrateji, ou konprann, se si m konn lè m ka batay. Yo, Morvens, m pa t ni opozisyon, m pa t ni lan pouvwa, tande frè. M te nit, tande. E mwen t fè kou m konnen, menn, pou m goumen, tande. E pa lajan moun m t ap goumen, frè. E mwen te fè kou m konnen pou m goumen. E mwen te met tout estrateji m pou m goumen. Jounen jodi a m ap goumen, m pa t ap goumen ni ak kòb opozisyon, ni kòb pouvwa. Tande, Morvens. M ap di w yon grenn bagay tou, Morvens. Ou konnen tou, lè w ap fè bagay sa, w se youn nan kraze peyi a tou. Ou konnen w pa ka itil Ayiti anyen. Mwen, m te pran w pou moun serye, m te pran w pou bon moun. Pa di dèske m ap pale konsa. Se pa devwa m pou m ta reponn ou non, menn. Paske mwen menm, m te gentan gen yon edikasyon familyal deja. Men fòk, lè yon ti jèn tou wè yon bagay, ou wè yon pran yon bagay ki pa bon, jounen jodi a tou, w ap di l pa bon, men lè w wè l ap, pandan w ap di l pa bon tou, lè w wè l ap bati sou yon fòm tou, fò w wè fòm nan ka bon tou. Ou wè l fòm nan ka bon, l ka itil peyi a tou, fò w ka di l tou. Men pa rete yon pran, se jis voye moute, voye moute, voye moute. Bon, si demen si Dye ve ou vin voye je w, ou wè sa w ap di yo, yo pa reyalite, ou p ap wont. Mwen m ap di nou grenn bagay pèp ayisyen. Mwen menm m se yon moun ki renmen jèn anpil. E m se yon moun ki renmen moun anpil tou. Yon moun ka di sa l vle sou mwen, men sèl Bondye ki konn ka, ki ka konprann, ki ka jije m. Pa gen moun ki ka jije m. Mwen konn kiyès mwen ye. Mwen menm, tout sa moun ap di, konprann nan fè, konprann nan zak kriminèl, mwen m konnen m pa youn ladan yo. Tou senpleman m konnen m la pou m defann tèt mwen. Sou ke nenpòt fòm. Tou senpleman nenpòt fòm m konnen m ap goumen, e goumen m ap goumen, m goumen. M konnen m ap goumen a nèg a zam, m goumen a nèg a zam. Se tou. Men lè m voye je m jounen jodi a menn, m wè w ta de, konprann, lè m wè yon bagay ki, ou ta de, yon bagay k ap bon tou. Se tou nòmal tou m wè bagay la ap bon tou. Nòmal m antre ladan l. Jounen jodi a m ap di nou tout ti jèn, nou wè k ap kenbe zam, m ap di nou sa. Si n ap viv pou tèt nou, fòk nou viv pou blòk nou tou tande. Pa okipe moun k ap voye moute, jounen jodi a la konprann, pou n echwe. Jounen jodi a depi nou wè yon bagay nou menm, Pèp ayisyen an gen 3 zan l ap mal fonksyone, l ap mal viv. Si nou pran jounen jodi a la nou wè mouvman sa mesye, li kanpe, li ka bay yon solisyon, mesye m mèt kache nou di nou sa, ann fè yon sèl ansanm, nou konprann n ap pi fò, n ap mache sou pi bon chemen. Konprann Bondye ap beni nou tou mesye. Si nou ta pran konprann chemen, konprann chemen sa, konprann pou nou ini nou menn, pou nou ini nou, pou nou ini nou, pou nou fè yon bagay pou peyi a mesye ann fè l. Nou pap okipe moun k ap pale, tout sa moun ap di, tout moun ap defann enterè yo tande. Mwen menm m pa gen pwoblèm. Opozisyon te mèt pran pouvwa kounya l fè, li pran pou 25 an pa pou mwen, li pa enterese m. Pase konprann m konnen tout moun vin defann enterè yo. Menm si phtk te fè konprann 50 an sou pouvwa a, konprann 25 an tou 30 an, li pa enterese m. Jous nou menm nan Jenèf n ap regle afè pa nou pou n fè peyi, pou n evite otan de bagay. Lè m tande sa nèg yo ap di yo konprann, mwen enterese m yo bon pou mwen tou nòmal tou, mwen fòk mwen ou konprann pou m gonfle vant mwen, pou m fè pati a tou pou m konprann pou m bay ide pa m. Pou m travèse ide pa m. Si jounen jodi a, konprann, lè nou voye je nou, èske nou konnen Mikanò te lan pouvwa a? En, nou pa t konnen Mikanò t ap regle afè pa l. Nou pa konnen gen anpil nèg ki lan Jenèf t ap regle afè pa yo. Poukisa n ap di konprann tout, konprann gwoup gouvènman? Nou pa konnen Ti Lapli t ap regle afè pa l. Nou te konnen Ti Lapli te lan pouvwa. Poukisa konprann n ap vin di gwoup gouvènman ap fòme? N ap fòme yon bagay konprann pou n evite yon ta de bagay nan peyi a konprann ki pa bon konprann pou imaj nou menm ti jèn k ap kenbe zam nan geto ki ap pale nou mal ki lè nèg yo bezwen eleksyon yo konnen nou konprann nou se lidè zòn yo vin ba nou bèl lanmou bèl love epi tou pou yo gen pouvwa lè yo fin gen pouvwa yo pa konnen nou egziste yo di nou se bandi yo di yo p ap pale a bandi mwen menm m pa nan pale a bandi m pa nan sesi epi tou pandansetan an menn yo lè yo te bezwen pouvwa yo te vin la nou pa ka wè l konsa tou. Poukisa nou pa wè l konsa tou jodi a? Fòk nou wè l konsa tou. Lè nou voye je nou wè yon ta de jan y ap fè politik yo Ayiti, nou wè kouman y ap fè politik yo, konprann politik yo pa konprann pa ankadre, yo pa konprann yo pa gen kote yo prale, pa gen yon bon lwa de vote pou peyi a. Poukisa nou pa pale de sa yo pito? Poukisa lè konprann lè nou konprann kòm ti jèn nou menm ki gen zam nan men nou konprann nan peyi a konprann se nou sèlman nou rete n ap fè lobo, n ap fè lobi, n ap fè lonbi, n ap fè lonbi. Jounen jodi a la konprann N ap pale konsa, demen se nou ap vin sou pouvwa n ap fè pi mal. Nou tout ki di konprann, n ap goumen kont yon sistèm, demen se n ap pote yon sistèm ki pi mal. Poukisa konprann, nou oblije konprann, fè lonbi. Nou menm se nou sèl bagay nou pwòp, gaspiye ti jèn. Nou te nou, si nou vin la n ap fè l pi mal toujou mesye. M pa kache di nou. Nou vini n ap fè l pi mal. Mwen menm, lè m ap gade konprann, lè m ap gade konprann eta peyi m, lè m ap gade konprann mwen kouman sitiyasyon ap viv, mwen menm m wè l pa fè m byen. Wè, sèl bagay m ap di w, Ezekyèl gonfle venn ou. Fòk nou bay, fòk nou bay, fòk nou bay peyi a yon bèl imaj. Babekyou gonfle, gonfle venn ou. N ap bay, fòk nou bay peyi a yon bèl imaj. Krisla, Iska, e Jouma, Matyas, Sonsonn, Ti Jinyò, mesye, n ap gonfle venn nou. Mesye, yon sèl grenn bagay m ap di nou, mesye. Si nou gon ti bagay antre nou, mesye, Ann bat pou n jere l antre nou, lari pa bezwen konnen l tande, yon sèl sa m ka di nou pou n pa pran wonte tande. Wè sa nèg yo ap fè a la, nèg yo ka met tèt yo ansanm, yo ba yon gwoup nèg ki renmen lajan, nèg ki renmen lajan yo, yo ba yon gwoup lajan w konprann, w konprann yo kraze, yo kraze mouvman lan men nou, sa w tande a tou, yo pale pou yo pale nou mal pou yo jwenn kote pou yo fè politik yo, pou yo fè kòb. Nou pa bezwen wè l konsa mesye. Mesye mwen reflechi mesye, reflechi, byen panse. Kòm konnen tou, gon Bondye lan syèl la tou, li konn sa ki bon, li wè nou nan bon pozisyon tou pou nou evite w konprann yon ta de moun k ap mouri lan peyi a tou, w konprann, nou di nou p ap goumen antre nou ankò, jous mesye mo sa sipoze kenbe pou lavi, wè mo sa, s on mo benediksyon l ye, nou p ap goumen antre nou ankò. Sa s on mo ki sakre, ki beni. Tande l byen Morvens, nou p ap goumen antre nou ankò. Mo sa Morvens s on mo ki sakre, ki beni. Ke w konprann Jenèf te pou sou pou pouvwa, sa se bagay ki regade w, e ou t konn ki pwoblèm ou gen a pouvwa, w konprann jounen jodi a mwen menm, se peyi m, e peyi m ta renmen fè, m ta renmen gen bon, m ta renmen Ayiti, w konprann bon, m ta renmen, w konprann yon ta de ti jèn k ap viv lan Gedo al pran ti lamè yo, al tchip, pran ti pisin yo, al bòlenn yo, menn, m ta renmen ti jèn yo gen yon libète, m ta renmen ti jèn yo toujou al bò katredal, al bòlenn yo. Ou pa konnen lè yo divize nou an ti jèn yo pa ka al bò katedral al bòlenn yo. Sa y ap vin fè? E zam y ap vin kenbe yo Morvens. Zam y ap vin kenbe. Tande. Tout moun mwen k ap chouchoute, k ap voye moute, k ap di m Babekyou trèt, k ap di m Iska trèt, k ap di m konprann sesi twòp, sa pa regade m. M pa konn moun ki trèt. Tou senpleman mwen menm, m la, m alèz a tout moun, m renmen tout moun. Mwen menm m vle konprann goumen a tout moun ki vle goumen pou fon konprann, goumen kont yon sistèm pou mete konprann yon bon vi pou pèp ayisyen. M ta renmen wè pèp ayisyen k ap mache konprann k ap soti a 5 è di maten yo pa gen moun k ap fouye yo. M ta renmen m wè konprann moun k ap antre nan blòk mwen a minwi, 1 è di maten ap vin wè Ti Lapli. M ta renmen wè l. M ta renmen wè l ap fèt nan tout geto. M ta renmen w tande bwavo ap bat. Poukisa jounen jodi a konprann, gon ta de moun konprann ki la ap chouchoute sou nou pale nou mal, pale nou mal. Anben jounen jodi a si te gen 1000 moun, 2000 moun k ap pale nou mal. Fò n goumen tou wi ti mesye pou nou fè 18 mil moun pale nou mal. 26 mil moun pale nou, pale nou byen, pa pale nou mal non pale nou byen. M ta renmen 18 mil moun pale nou byen, m ta renmen 18 mil, 26 mil moun pale nou byen. Konprann? Sa n ap fè ki bon yo mesye, e sèl Bondye ki konprann ki ka konprann, ki ka di yon mo pou nou. Yon sèl bagay m konnen mesye, m wè peyi sa gon satan sou li, konprann? M ta renmen pou moun ki di w se pastè, pou moun ki di w konprann yo katolik, pou moun ki di w yo vodouyizan, tout moun priye nan stil pa yo, tout moun manifeste nan stil pa yo. M ta renmen pastè yo koumanse gonfle venn nou pou n fè yon gwo priyè pou peyi a tande. Pou n kouri dèyè dyab sa. Pou n fè yon jan moun pou n anchene dyab sa. Ay dyab sa konprann ki vini pou Ayiti a li pa bon. Tande. Li pa bon. M ta renmen nou priye pou n kouri dèyè l. Paske si l la, m ta renmen nou kouri dèyè l. Bon, mwen menm sa m ka di tou, pou plis avanse, mwen menm, tout ti mesye k ap kenbe zam, konprann, ki ap fè geto, y ap maltrete nou, y ap fè nou youn touye lòt yo, mesye, tann, m ta renmen nou tande odyo sa anpil atansyon. Pa okipe moun k ap voye moute. Moun ki pa ki pa ki pa vle depla ki jous deside l, menm ke l te vle viv lakay li, li pa t vle mache, Sa se li k ka konnen. Moun ki vle mache, li deside li ka mache, li mache. Mesye, ann kole tèt nou ansanm, rès ti mesye k poko antre anndan G9 yo mesye, alye an fanmi an mesye, ann fè fanmi an mesye, G9 gentan G9, ann fè fanmi an mesye, ann konekte nou pou n fè yon fanmi an mesye, pou n fè yon konprann alye an konprann, pou n konekte nou mesye, pou n ba, pou n voye yon lòt siyal bay entènasyonal la, pou n voye konprann yon lòt sinyal bay moun k ap pale nou mal yo, k ap kritike nou, e pou n voye yon lòt siyal tou ba politisyen yo, ki konnen konprann, yo ka vin la yo ba yon 2 300 mil dola, yo fè konprann, nou konprann, n atake Krisla. Krisla touye 15 20 mil moun pou nou, e dan yo griyen sou nou. Menm si yo te yo touye 4, 5 moun pou nou, e dan y ap griyen sou nou, paske konprann yo wè se yon bann enbesil nou ye. Sonje m te di nou sa. M te di jou nou ini nou mesye, m pa kache pale nou. Jou nou ini nou, ap gen bagay. Ap gen plenyen. Ou wè bagay yo koumanse fèt. Koumanse gen moun k ap plenyen. Men moun k ap plenyen yo mesye minim wi. Sa pa ka deranje nou non menn. Moun k ap plenyen yo minim. Moun k ap pale byen de nou yo mesye. M pa, bon m pa ka di kantite yo ye ankò. M p ap janm ka di kantite yo ye a. Men moun k ap pale nou mal yo mesye l minim. Mesye, mwen menm, mwen m p ap dekouraje, m p ap fè bak, m ap kenbe la, m ap goumen pou m pa yon ta derè pa sot nan mwen. Menm si yon moun nan te pran, ou te bay voum kòb ou pou tire ti lapli, sa nan bouda w, m pa viv, ou konprann m pa viv pou moun. Konprann m pa viv pou moun. Jis ou di w ap touye m se bouch ou e bouch ou la pou w pale, ou pale. Ou ka pale, ou ka di sa w vle. Men mwen m pa viv pou moun. M mouri, m mouri pou yon bèl bagay nèg yo ap fè, konprann pou chanje yon peyi, m mouri, sa pa enterese moun. M mouri, m mouri pou de tou je m. Valè moun ou konprann m wè, konprann ki pa kenbe zam ilegal k ap mouri malman. E yon bèl bagay li ye, nou kontan, nou kontan de sa. Yon bèl vi li ye. Nou pa ta, ou pa ta, nou pa ta renmen konprann nou ini nou. Anben ti lapli nan gou, anben di lapli nan gouvènman. E sa pou n ap toujou di. Ti lapli nan gouvènman, e sa l ye. Se konprann se sanblan m t ap fè. Bann mechan, bann kriminèl. Men tonnè kraze m, sa nou pa vle wè a li n ap wè. Tande. Sa nou pa vle wè a li n ap wè. Konprann tout moun ap priye tou, tout moun ap priye. Mouvman ap kenbe, tande. Mouvman ap kenbe bann ipokrit. Bann ipokrit, bann movèd, nou gen move fwa twòp. Nou mechan twòp, nou kriminèl nou ye. Oh mesye. Antouleka mesye, sèl bagay m ka di nou mesye, plis pataje ide menn, plis lave sèvo nou menn, ann plis konsantre, mwen menm m pap fè lach, m pap fè bak, sou ke nenpòt fòm mwen menm, nèg la ap atake m nan tou mwen menm m ap toujou la konprann, pou m fout nèg la kout bal nan bouda l, e vakabon yo ye, tande, e vakabon nèg sa yo ye, vakabon. Bon se konprann n ap gade pou nou wè nan peyi a konprann, kijan konprann peyi a ap vin sou yon lòt fòm tande. N ap gade pou nou wè kouman peyi a ap vin sou yon lòt fòm. Mesye yon sèl bagay m ka di nou mesye, ti rès konprann ki rete yo mesye, pa okipe moun k ap voye moute mesye, ann ini nou mesye pou n bay peyi nou yon chans. Konprann peyi a e pou nou l ye. Konprann nèg sa yo k ap voye moute a yo gentan nan peyi blan deja. Yo gentan ap byen pase deja. Konprann, se la yo ka fè ti kòb yo pou yo pale nou mal. Yo mèt pale nou mal, yo mèt di nou tout sa yo vle. Demen si yo vle jan w wè yo la ap vini, y ap vin dèyè pouvwa, nou p ap bandi pou yo ankò tande. Nou p ap asasen pou yo ankò tande. N ap pi bon moun ki egziste. Mwen menm tou senpleman, yon sèl bagay m ka di, tout moun k ap pale mal de nou pral wont. Paske m gentan wè l deja, m wè l deja, paske konprann m vizyon m lwen menn, m wè l menn. Vizyon m lwen, tout moun k ap pale, k ap pale nou pral wont. Nou gen pou n wont. Nou gen pou n wont wi. Kwè m di nou mèt believe lan sa m di nou, nou gen pou n wont. E la m t ap kite nou mezanmi pèp ayisyen, e la m t ap kite nou jous. Kaporal Lapli fè yo voye ti odyo sa menn pou tande moun mwen tande k ap pale konprann yon fason sa y ap di a jous pa konn sa y ap di a menn. E tande moun tout pa ta renmen wè peyi a gon bon lapè. Gen anpil moun Ayiti ki pa la pou lapè a menn. Wi, gen anpil moun Ayiti ki pa la pou lapè a, ki la pou lagè a. Bon, e la yo fè kòb yo. Se la yo ka vini, yo ka di, a, konprann, konnen Gran Ravin nan goumen, nèg Gran Ravin yo nan grangou la menn. Fò w ka voye yon 50 mil dola pou yo la, fò w ka voye yon 100 mil dola, fò w ka voye yon 200, 300 mil dola pou yo la. Yo vini, yo pran, yo lage yon 60 mil dola nan men yo, kenbe rès kòb yo, konprann? Pou yo jwenn yon kote, konprann, pou yo fè biznis yo. Kounye a biznis la pral, yo wè biznis la pral kraze, y ap plenyen. Nou fèt kòmanse, n ap plenyen, n ap plenyen menm. Biznis la ap kraze menm. E pou biznis la kraze, nou fout vòlè twòp. Nou vòlè twòp e pou biznis la, biznis la e pou l kraze. Kòb n ap fè sou do Ti Lapli yo, kòb n ap fè sou do Izo yo, Kòb n ap fè sou do Krisla yo, kòb n ap fè sou do Ezekyèl, n ap fè sou do Babekyou, tout, ou konprann tout lòt, ou konprann nèg, ou konprann ti nèg geto k ap kenbe zam yo. Ou konprann, enhen, nou wè l pral kraze la, nou sispèk bann vòlè, nou sispèk. Nou wè n ap, ou konprann, nou wè, ou konprann, nou koumanse ini nou. N ap tout sa pou n di. Wi, Babekyou ap touye m. Wi, Ezekyèl ap touye m. Ou mèt kite yo touye m. Ou mèt kite yo touye m. E mwen k ap mouri pou de twou je m. E mwen k ap mouri pou de twou je m. Wi o, Krisla ap touye w, o sesi, Babekyou ap touye w, Babekyou trèt, Babekyou sesi, jan m konnen Ezekyèl an pran se nèg ki trèt, y ap touye w. Kite yo touye m, pa fout mwen k ap mouri. Men si lè m mouri a pa tou m k ap bouche, eski tou nou k ap bouche? Fout mwen m wè yon bagay k ap fout bon pou peyi m, mwen m ladann nèt. Pa di m anyen. Pa vin plenyen ban mwen. Pa vin di m anyen. Tout sa n ap di yo la, voye n ap voye moute. E la m t ap kite nou mezanmi pèp ayisyen. Konprann moun Kafou m yo. Konprann moun Kafou m yo. Konprann moun nan sid mwen yo a, m ap mache avè nou jiskobou. Menm si Ti Lapli mouri, pa plenyen pou mwen. M mouri pou pye travay mwen tande. Gravin, e w ap wè kote ke nou menm nou vle e moutre pèp lan lapè ki vle fèt nan peyi an, ki se Ti Lapli avèk tout mesye Gravin yo ki bezwen yon lòt lavi miyò, ki bezwen peyi a kapab chanje pou tout dyaspora yo, pou tout moun ki ap viv lòt bò, ki pa janm antre Ayiti, pou yo kapab antre Ayiti, pou yo kapab vini envesti, pou yo kapab ede lòt moun ki pa kapab yo, e moun mesye Jenèf yo, Ti Lapli toujou voye yon bèl remèsiman pou yo a tout mesye Gravin yo ki di nou kontan. Lanmou, pataj, tèt ansanm sa tout mesye Jenèf yo ki fè a. Enben mesye Gravin yo, yo bezwen sa k rele edikasyon, nouriti, doktè, kapab vin konstwi lopital, konstwi lekòl, konstwi sa k rele mache pou yo, epi kay yo, fondasyon yo, Madan Poun, tout fondasyon yo, Busta John, tout kèlswa fondasyon ki nan peyi an, enben mesye Gravin yo bezwen pou yo vin konstwi peyi sa. E nèg yo di nan bagay kowonaviris lan, pèp la li soufri, yo bezwen bon jan sa k rele sante, konsiltasyon nan peyi a. Men n ap pwouve w sa se de twa zam mesye yo bezwen fè lapè, yo di zam sa yo pa enterese ankò. Ki zam ki enterese yo se inyon, pataj, lanmou, èd pou tout jèn gason an retounen lekòl, pou tout jèn gason kapab viv byen, pou tout jèn gason kapab okipe madanm yo, pitit yo, pou moun pa pè yo ankò, pou tout moun kapab viv byen. E nèg yo gen yon mo yo di, e sèvi e pwoteje. Y ap menm jan avèk tout moun ki vle sèvi e pwoteje k ap fè bon travay. Nou konnen m pa konn non zam yo byen, sa se yon zam, ou menm w ap bay non an, yo p ap sèvi avè l ankò, sa se yon lòt zam. Sa se yon lòt zam. Men pa bliye, menm lè w p ap sèvi avè l, nou pa dakò moun vin moute sou nou mal. Paske nou vle fè chanjman nan lanmou, nan tèt ansanm. Nou pa vle gen goumen antre nou ankò, paske nou se Ayisyen, menm jan anblèm drapo a di, inyon fè lafòs. Pwofèt Bèje avèk nou la, sa se yon zam, ou wè li, men misye yo nan men m, patap, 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 sa se yon lòt zam, konprann, pete, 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 sa vle di, men bagay, sa vle di, sa nou p ap manyen twò fò non, nou p ap, sa yon lòt zam. Sa vle di nou nan zòn Gran Ravin, Pwofèt Bèje Modèn ap chache de mwayen tèt ansanm, lapè, e m ap tou di moun yo sa, Ti Lapli gon fim, epizòd nou pral moute lòt semèn nan la, pral gen bagay nan tout peyi an, Ti Lapli pral moutre nou sa k rele istwa geto a avèk epizòd sa, anpil nèg Jenèf ap ladan l, anpil lòt nèg ap patisipe ladan l, se Ti Lapli ki di sa, Pwofèt Bèje la a, epi Pwofèt Bèje k ap bandi yo nan epizòd la, epi Ti Lapli ap aktè. Mezanmi, anben nou p ap di anyen ankò. Nou montre tout mitrayèt yo, tout mesye yo, ok. Epi n ap di pèp la ki te New York, Canada, pou nou kontakte avèk mesye Jenèf yo, kontakte avèk mesye Ti Lapli a, tout nèg geto yo. Nou bezwen nou dyaspora, nou bezwen nou fondasyon an, nou bezwen èd nou pou nou kapab chanje peyi a. Epi leta, nou bezwen nou paske kèlkeswa moun kounye a ki nan leta, Ti Lapli mande nou pou yo vizite Gran Ravin, pou nou chita pale, pou inyon fè lafòs, pou nou chita sou menm tab, pou tout moun kapab viv byen, o non de Jezi. Modèn avèk frè m Ti Lapli. E granm maten la, depi granm maten nou nan gran ravin, nap pran anpil respè epi love avèk ti mesye yo la. Amen avèk Ti Lapli nan gran ravin. Amen m pa konnen kisa ki mesaj Ti Lapli li menm lap pote pou lajenès la pou tout moun. Non m voye mesaj map voye pou tout moun la jis map voye yon mesaj men pou tout moun wè konprann sa kap pase nan peyi a men yap ba nou non pote yo se pa nou ki ta vlel sa vle di leta peyi nou ki mete nou nan konprann nan sitiyasyon jan nou ye la yo jis nou menm nap goumen pou nou wè kòman nou ka gen yon chanjman a yon ta de lòt jèn. Men m pap jis di anyen ki avanse, jis tout moun wè m a pwofèt la la anprann se tou. Ok, an mesaj pwofèt Bèje, n avèk Ti Lapli nan Gravin, ke Bondye beni w. Ok.